Èske w konnen ou ka mete yon videyo 3 minit sou TikTok? Se sa m pran telefòn mwen pou m al rakonte nou kòman pou nou chaje yon videyo pou nou mete l sou TikTok 3 minit. Epi lè m pwan telefòn mwen, m ouvri kamera, m wè TikTok gentan aktyalize ke w ka fè videyo 3 minit. Sa vle di, non sèlman ou ka chaje yon videyo ki dire 3 minit, konsa tou, ou ka fè l menm jan ou fè videyo komedi, ou rakonte istwa, men èske lè w ap rakonte istwa, lè 60 minit, 60 segond lan rive, se pa kanpe ou oblije kanpe pou re-anrejistre yon lòt ankò. Mwen menm tou, sa rive m toutan. Se sa k fè m te vle pataje l ansanm avèk nou. Ebyen, li aktyalize. Kòman pou fè l? Trè, trè, trè fasil. E anvan, m ap fè nou konnen ke m lage videyo sa yo sou YouTube tou, so pa bliye al ban m love la, al abòne,